Mache prese a nan Wanament kontinye, Wanament tèt anba nan moman n ap pale avèk ou la, apre asasinay Osthène Codio, vokal pran lari, dimwens odyo pran lari, kote ke nèg y ap di se yon misyon yo te voye yo akonpli, ebyen misyon an akonpli, pa gen arestasyon, pa gen anyen k ap fèt paske misyon yo te voye yo a fè a, yo fè misyon yo, vòs nèg yo pran lari, ebyen dcpj gen bagay nan men l nan Wanament, ebyen sa w tande la a, mesye Jilmis twouve l dèyè 17 miray, yon kote pou machin pa fwape l, pandansetan gen lòt nèg toujou ki pral pran kòd nan gwoup WhatsApp Bsap yo gen anpil pale anpil, vòs nèg yo pran lari, ebyen sa w tande la a, lajistis pwal ka fè travay li nan Wanament. E sa gen pou wè avèk Repiblik Dominiken, depi avanyè, yon demwazèl dominikèn, ou di mwens gen nasyonalite dominikèn avèk tout avoka l ak de nesans li nan men l, ebyen pwal fè fas avèk depòtasyon anpil pale, anpil ap fèt, anpil kritik ap fèt konsènan dominikèn sa a ke yo di se ayisyèn ke l ye, yo vle depòte l nan peyi Dayiti, sa w tande la bagay yo pran lari, anpil pale, anpil ap fèt, yo dekrete gen anpil feblès nan sa k gen pou wè avèk imigrasyon, anpil rasis ap fèt nan sa k gen pou wè avèk imigrasyon nan Repiblik Dominiken. E sa k gen pou wè avèk gè toujou, ebyen nan peyi Ikrèn avèk peyi prezidan Alexandro Lukashenko a ki se Belorisi, se lafimen k ap moute gwo pwopwo, paske Alexandro Lukashenko ki se prezidan Belorisi a, voye yon lèt tou ouvè bay, ebyen, Vlodimir Zelensky pou l di l, ebyen, si l ta awoze l mete dwèt pye l, oudimwens prent pye l nan fwontyè Belorisi a, ebyen, Ikrèn p ap egziste ankò, y ap efase sa nan map la, paske yo menm y ap mete tout pèz yo nan balans lan pou yo kapab efase peyi Ikrèn, si Ikrèn ta awoze l sèlman mete prent pye l, oudimwens zong pye l nan fwontyè Belorisi a, bagay yo anpil, tansyon an ap moute chak jou pi plis. Nan peyi Afrik disid, ebyen, gwo manifestasyon kote Afrik disid di yo p ap tolere etranje nan peyi yo paske yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen manje pou yo bwè, chomaj la ap kraze yo, yo pa bezwen imigran nan peyi yo, ebyen manifestasyon an Jodi nan kote n ap pale avèk ou la ki se jodi madi ebyen tansyon an moute anpil nan Afrik di Sid, yo mande mete imigran yo deyò, n ap raple w ke anbasadè peyi Dayiti a te gentan soti yon nòt pou l te di sitwayen ayisyen yo rete lakay yo fè anpil pridans paske yo kapab sibi nan manifestasyon k ap òganize nan peyi Afrik di Sid, bagay yo konplike nou menm nou plase e nou disponib pou n kapab enfòme w sa k ap fè aktyalite antravè mond lan, nou mande w pa neglije ban nou love la lè w ap mete like ou a e lè w ap kòmante w ap aktive klòch notifikasyon w yon fason pou pa pèdi okenn videyo nou yo e konsa tou YouTube kapab rekòmande videyo nou kapab kite l mache yon fason kapab rive jwenn plis moun, nou di w pa neglije ban nou sipò pandan se tan nou chaje kon leba nap retounen lakay nou, nou pral baw enfòmasyon paske nou gen 2 grenadye ki te gentan debake nan peyi Dayiti nan opòt Okap la ebyen nou gen Roudensky ebyen nou gen yon lòt ankò map raple m ki gentan debake ki akonpanye avèk Roudensky ki desann nan peyi Dayiti, dimwens nan Kap Ayisyen malgre ke pat gen moun ki te okouran yo pa fè okenn selebrasyon pou mesye yo men yo kritike sa paske mesye yo merite chapo èske w tande m sa mesye yo merite chapo merite gwo anbyans men malerezman pat gen moun ki te okouran ke mesye sa yo tap ateri nan peyi Dayiti èske w tande m sa ebyen nou mande w prete nou zòrèy ou e prete nou atansyon w Ebyen nou pral pale ansanm, nou pral fè jounal la ansanm maten an nan sa gen pou wè dosye Osthène Codio, an nou tande ansanm. Gen anpil non ki kòmanse site nan kad konplo ki abouti avèk lanmò kòmandan Codio a. Lapolis gon bon grenn nan men l. Avèk grenn ke lapolis gen nan men l lan, si se la dcpj k ap odisyone misye, n ap jwenn anpil lòt bon grenn. Gen anpil non ki natirèlman ap site nan kad dosye sa a. Pèp ayisyen, nou pral fè ti pale wi, gen anpil kichòy k ap vini la a. Genyen anpil baz bsap. ki nan 10 depatman peyi an, enben ki reyini, ki voye yon mesaj klè. Talè konsa nou pral pase l pou ou. E nou pral pase plizyè entèvansyon pou ou. Genyen tou direktè BSAP la, youn nan gwo responsab BSAP yo, e ki fè yon deklarasyon piman bouk ke nou pral pataje ansanm avè w talè konsa. Kèlkeswa moun yo jwenn ki enplike, menm si te nan ANAP, te enplike nan lanmò Kodyo, moun sa a dwe pini. Vwala, se responsab BSAP yo pale, e tansyon ap monte. Wanament, popilasyon an kòmanse konprann dimansyon krim nan, e yo deside kòmanse reyini pou gade kisa yo ta va fè. Men mwen m te panse ke natirèlman, Wanament te sipoze deja bloke deja. Pou sa ke kòmandan Kodio fè nan Wanament, m kwè ke e popilasyon an pa montre ke yo frape e pa sa k pase a. M pa santi e popilasyon an vreman. Men krim nan, se yon bagay tèt chaje. Nou pral fè ti pale e sou sa toutalè paske genyen dè enfòmasyon adisyonèl, ok, ki ap vini nan kad dosye sa. E nou di l li plis ke enpòtan pou ke krim sa pa rete enpini. E fò n goumen avèk tout sa ke n genyen pou krim sa pa rete enpini. Paske twòp mechanste fèt anndan peyi sa. Twòp, twòp san koule. Jodi a m vle di moun ki touye kòmandan Kodio yo yon bagay ki klè. Lè nou asasine kòmandan Kodio, paske premye bagay pou tout moun dwe konnen, rezon asasina kòmandan Kodio a, se lajan ke nèg ap bay, alò lajan ke nèg Wanament ap resevwa, pou ke dosye plenn Maribawo a, pou l sou kontwòl Kodevi. Selon tout sa k ap vini la a, genyen anpil non k ap site nan kad dosye sa. E m kwè ke se lapolis jidisyè ki ka ede nou fè limyè nan kad dosye sa. E selon enfòmasyon ke n genyen, pastè lan se yon bon grenn ke lapolis nasyonal Dayiti gen lan men l. Pou Wanament, pa gen jistis. Si se Wanament yo kite pastè sa ki se Julmis, e ki se Julmis Jacques, si se Wanament ke yo kite misye, Kodjo pap jwenn jistis. Nou pap konn verite a. Paske non moun kap site yo, yo kontwole aparèy jidisyè lan nan Wanament. Eske nou la? Non moun kap site yo, yo kontwole aparèy jidisyè lan nan Wanament. Se sa ke nou tout dwe konnen. Kodjo asasine, vreman gen anpil non kap site. Kodjo te reprezante yon veritab menas pou enterè yon seri de gwoup nan Wanament. Ayisyen trèt nan Wanament, yo estime ke Kodjo te reprezante yon menas pou yo. 1, Kodjo se yon nèg ki pran defans popilasyon Nòdwès lan, Nòdès lan anpil, padon. Kòmandan Kodjo te menm rive nan sa ki gen pou wè avèk mache bilateral lan. Paske pa bliye, La Dominikani avèk Ayiti te jwenn yon akò pou yo te konstwi 2 mache oubyen sant komèsyal jan yo di l lan. Yo rele l mache bilateral. Kote ke La Dominikani ap konstwi pa l la sou bò pa l, Ayiti ap konstwi pa l lan sou bò pa nou an. E bò pa dominiken an, li rele Mercado e Fronterizo de Dajabón. Nou menm, nou rele pa nou an mache piblik de Wanament. Mache fwontalye de Wanament, yon bagay konsa. E gen 2 jou lan semèn nan ki dwe gen mache sou fwontyè lan. Se lendi avèk vandredi. Nan akò lan, La Dominikani ap pran youn nan jou yo. Ayiti ap gen youn nan jou yo. La Dominikani, selon enfòmasyon ke n te genyen, li te pran premye jou lan semèn nan, ki se lendi. Ayiti te pran vandredi, ki se dènye jou nan semèn nan. Enben, tande byen. Se moun nan Wanament, prezidan komin nan ke yo rele majistra kominal lan, avèk dèzòm dafè nan Wanament, swadizan, k ap achte an Dominikani pou revann nan depatman Nòdès. Èske nou konnen se yo menm ki deside mache piblik Ayiti an p ap ouvri e tout mache ap fèt bò Dominiken an, Dominiken an gen 2 jou an Ayiti mache a pa ka ouvri? Ebyen nan moman ke popilasyon an te pran desizyon pou yo te finanse finalizasyon 40 pousan travo e ki t ap fèt sou kanal lan, nan moman an, tout machann Wanament ki te gen biznis yo, depo yo, nan mache Dayabong nan, yo bezwen al verifye sa yo ke yo genyen lòt bò fwontyè lan. Nou gen tout videyo sa yo, m ka kontinye chèche mete yo pou ou. Nou sonje istwa sa. Kote ke machann yo bezwen al gade machandiz yo lòt, pa bliye non, yo gen machandiz yo ki kote? Nan mache fwontyè, mache Dayabong nan. Kiyès? Ayisyen, Ayisyèn ke yo ye. Pou m montre nou, men sa k Ayisyen an, wi. Sa ke m ap di nou mwen menm, mwen menm di nou, avan kòmsi w antre nan batay, fòk ou gen anpil estrateji. Sinon y ap touye w pou yo. Y ap touye w pou yo epi y ap kwaze bra yo. E w ap gade yo ke yo touye kòmandan Kodio pou yo, e Kodio pran pozisyon pou yo nan Wanament. Yo touye kòmandan Kodio. Jiska mentnan se de twa grenn moun k ap reyini pou gade kisa k ka fèt. Men popilasyon Wanament lan, yo tout kwaze bra yo. Paske zafè kabrit pa zafè mouton. Se ou k te vle al batay pou nou. Sa fè jodi a fòk ou nèg reflechi, reflechi, reflechi. Paske sinon, menm moun w ap batay pou li a, l ap kreye kondisyon pou advèsè a vin touye w. Apre sa li menm pou l kwaze bra l, pou l di m te wè sa pou ou. E sa fò n trè pridan. Paske twòp moun, twòp bon moun tonbe. Epi moun ke moun bon moun sa t ap defann nan, yo kwaze bra yo, epi asasen yo ap sikile tout kote nan vil la. E sa ki pi grav, sa yo mande reflechi. Enben, lè prezidan dominiken an te pran desizyon pou l te fèmen fwontyè Dabong nan, alò fèmen tout fwontyè yo, Ayisyen yo fè anviwon 8 jou, yo pa t kapab al verifye machandiz yo gen nan mache a. Yo vin ba yo posibilite, alò, yo vin deside pale, yo kreye yon komite pou ke, alò yo di tout moun yo p ap ka rantre. Pandan moun nan gen machandiz li lòt bò a, wi. Enben, majistra Dabong nan di ke pa tout machin yo k ap ka rantre, s on komite, yon delegasyon pou n fè epi pou n voye verifye. O o! Yo aksepte, yo bay moun yon dat. 2 jou avan dat la, dife pran nan mache a. Kot dife soti? Mande m, m pa konnen paske m pa t lòt bò fwontyè a. Yo boule, machandiz boule. Enben ou konn sa k pase? Lè yo tande dife pran nan mache a, kounye a yo vin bay posibilite pou machin yo al vizite. Tout moun prale, kòd nan ren, paske moun yo gen lajan labank nan men yo, lajan ponya nan men yo, tout kalite pwoblèm, pou y al verifye sa k genyen lòt bò fwontyè lan. Enben lè madanm machann yo rive, yo verifye vreman gen kèk depo ki gen ki gen machan ki genyen dife ki pran ladan yo. Men yo verifye dife a li flanbe kèk kote e yo pran sant gaz nan espas la. Epi lè yo verifye, yo wè ke s on depo ki deja kase, sa vle di ke yo bwote tout sa k ladan l, epi yo lage kèk sachè avèk katon atè a, epi yo met dife ladan l. Ayayay. Mwen menm nou gen, nou, mwen menm, m di nou genyen pou n pase. Se nou ki deside at ki nòmalman pou sa pou yo fè nou, men kòman pou yo trete nou. Paske mantalite nou menm, nou se dè esklav, nou visye, nou san santiman. M poko janm ka imajine yon bagay konsa. E sa k fè anpil nan nou rayi Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi an. Mesye pou sa Dominiken fè machann nan Wanament pase mesye nan fwontyè Dahabong. Oh Letènèl mesye, m poko janm ka imajine yon bagay konsa. Pou sa m konn Dominiken fè yo pase mesye, yo imilye nou lòt bò a, yo fout nou kout baton, yo piye depo nou, yo vòlò machandiz nou, ok, yo fout dife nan depo nou. Oh! Mache pa nou an, gen de sitwayen, tankou Kodio, Kanaldo, Emmanuel Charles, e de lòt moun ki vini di ke fòk nou ouvri mache a. Se sa ke moun ki konprann nou tou, mwen m ba l rezon. M bay Wideline Pierre rezon. Rezon an senp paske nou se de krab ke nou ye, nou pa janm sipòte moun k ap goumen pou nou. Enben Wideline kòm entèlijan, l al jwenn lòt ekip la. L jwenn lòt ekip la. Enben jodi a li pa gen menas sou li non. Li pa gen anyen k ap rive l, pa gen pèsòn k ap touye l. Paske nou, nou pa janm rekonèt moun k ap fè efò, k ap goumen pou nou, k ap pran de risk pou nou. Enben lè sa a, se rèd, se, tande non, moun yo pa ka kenbe dlo. Swadizan de po kase, de po boule. Enben ti sa k rete a, yo ba yo posibilite pou yo ramase yo, vin lòt bò fwontyè. Men n ap pran kamyon, e gwo kamyon, bourèt, tout bagay, pou vin mete ki bò? Pou yo vin mete nan mache piblik Wanament lan. Kounye a gen de sitwayen ki di fòk nou ouvri mache a. Enben yo kòmanse verifye. On mache ki gen tout bagay li disponib nèt ou konnen an mesye. Ayayay. Yo gentan mete yon komite ki pral jere mache, tout bagay. Yo gentan ap jere ekip sekirite tou sa. Oh oh. Dosye kanal kòmanse. Apre sa, se dèzòm dafè nan Wanament ki deside al chita avèk dèzòm dafè dominiken e ke yo deside mache a pa p ouvri. Yo bòykote pwojè a. Yo bòykote pwojè a. Yo kanpe la, fwontyè fèmen, moun yo di konsa, nou menm Dominiken te fèmen fwontyè nou pa t konnen, enben, bò fwontyè pa nou an, definitivman, nou ap konstwi kanal, nou pa sou ouvri l. O o! Gon nonm nan Wanament ki achte pakèt kontenè fatra, labou dlo santi, vye vyann pouri, tout kalite bagay, e vin vann e Wanament, kòman yo rele towo sa ankò a? M bliye non li wi, m gen videyo l la wi. E misye t ap menase moun, pastè Moïse tou sa. Misye son dominiken pou nwa misye ye. Ay tout enterè l, tout fanmi l ap viv Santiago de los Caballeros. Kriminèl pase l pa genyen. E li gen lajan sal nan men l. Enben kiyès? Se misye wi, ki peye yon ekip jèn gason ki gen gwo zam. Enben jèn nèg sa yo rantre ki kote? Dabong. Nèg yo pran yon kamyon. Epi yo avanse avèk kamyon an. Gwad dominiken yo kanpe la, yo ouvri bò pa yo a, yo bay kamyon avanse. Kamyon ap soti sou teritwa dominiken an wi. Enben nèg la vin avèk yon kamyon, li fout fè bak sou baryè a, l kraze baryè pa nou an, li voye baryè a nan rivyè lan. Kiyès ki fè l? Ayisyen. Dominiken yo kanpe ap gade, y ap bat bravo, y ap ri. Dominiken ap gade nou, y ap ri paske bò fwontyè pa yo a, yo fèmen l, Apre sa yo deside, yo di men kilè y ap ouvri l. Ayisyen pa t vreman enterese pou ke fwontyè a te ouvri paske lè sa pwoblèm nan pa t rezoud. Wideline te di fòk te gon chita pale. Nou pa t ka, nou pa ka kouri al ouvri fwontyè la konsa. E m ap di nou sa ankò yon fwa, moun ki konprann nou se Wideline Pierre. Wideline Pierre te kòmanse ansanm avè n nan batay la, men l vin konstate ke se yon ekip krab nou ye. Lè yo touye l, y ap touye l pou de twou zye li. Enben nou menm n ap kanpe, n ap kwaze bra nou, nou p ap fè anyen pou li. Enben Wideline sa l fè? Li vire do l l al jwenn lòt ekip la, li pa nan batay pou nou ankò. Li pa nan batay pou nou al met vi l an danje pou nou. E se sa, li kite nou paske nou renmen manje sou fatra a, nou renmen dòmi sou fatra a, nou renmen lè Dominiken ap fout nou kout baton pou n ap pran imilyasyon lòt bò fwontyè lan. Wideline pa deside pran risk sa ankò. E li te pran l deja, li te gen tout menas sou li. Ok. Gen de nèg, gen de jounalis lòt bò fwontyè la ki te kanpe, ki di ke depi yo peye tan kòb, enben jisteman y ap ka asasine tèl moun, y ap ka asasine tèl moun. Yo te bay lis de moun ke yo te ka asasine. Enben Wideline te bay konferans de près sou sa, li te di yo te site non l nan lis de moun sa yo ke yo ka fè asasine a tou. Kounye a la, konprann byen, li gen fanmi, li gen vi l, li gen pitit. Èske l gen enterè pou l kontinye brave danje pou yon gwoup moun, yon pèp nan Wanament, enben ki plis anvi al chèche vyann santi an lòt bò fwontyè an, ki plis anvi al chèche vyann pouri an lòt bò fwontyè an, ki plis anvi al pran bannann pouri a lòt bò fwontyè lan, ki plis anvi al pran imilyasyon nan men Dominiken an, ki plis anvi rete kòm dè esklav pou y ap mete yo sou liy chak lendi maten, chak vandredi maten, pou y ap pran imilyasyon avèk kòb yo nan pòch yo, pou y al met nan pòch Dominiken anba imilyasyon. Wideline Pierre te wè ke se sa ke nou renmen, enben kèlkepa li te fè yon chwa. E chwa l te fè a, depi lè l fin fè l la, li mache tèt frèt nan Wanament, pa gen menas sou li ankò. Li mache tèt frèt nan peyi Dayiti, pa gen menas sou li ankò. Li mache tout kote, pa gen pèsonn ki menase l ankò. Sa vle di kisa? Mwen di sa, se pou m frete ògèy nou kòm majorite, sitou nou menm k ap viv nan Wanament, pa rapò avèk sa k rive kòmandan Codio an. Paske mwen wè anpil Ayisyen nan dyaspora a, yo di l klè, Yo di Wanament te sipoze bloke deja pou yo egzije limyè nan kad dosye sa. Ajan Bsap te sipoze pran kontwòl Wanament kontwòlman, totalman. Yo wè sa pa fèt. Sa vle di ke Codio li mouri pou de tou zye l. Se pitit li k pèdi papa. Se madanm li k pèdi mari. Se manman l, malerezman, ki pa t ka konsole. Ok. Se manman li ki te enkonsolab. Èske gen moun ki Ok. Vwala, se manman l ki pa t ka kenbe kò l avèk madanm ni ki pa t ka kenbe dlo nan zye. Se yo ki pèdi. Ok. Se dyaspora ayisyèn nan, tou natirèlman, ki te renmen Codio, ki estime ke yo pèdi yon bon sòlda. E se yo k kanpe jiska mentnan, k ap pataje emisyon yo, ki fè ke dosye sa rete nan laprès. Men Wanament, w ap wè ke gen moun ki te ka pale, wi. Mwen gen enfòmasyon, m konnen bagay la yon ti jan konplike, yo konn verite a e yo pè pale. E sa k fè yo glise anpil ti lòsyè enfòmasyon ba nou. Yo ba nou anpil ti bagay la. E nou gen anpil ti kichòy nan men nou la. Ok? Alò, natirèlman, se yon fason pou m di nou ke sa k ap pase Wanament lan, nan fwontyè sa a, li plis ke grav. E nou genyen 4 gran pwen fwontyè ofisyèl avèk la Dominikani. Nou genyen Dabong, Wanament, nou genyen Elias Piña Beladè, nou genyen Malpas Jimani, epi nou genyen Ansapit Pedernales. Se 4 gwo fwontyè ofisyèl sa yo ke nou gen dwàn ladan yo avèk la Repiblik Dominikèn. Men nou genyen 94 e pòt dantre e fwontalye ansanm avè yo. Lòt yo pa kontwole, men se 4 sa ki plizoumwen swadizan kontwole. Men se sa k kontwole a, se li k pi pa kontwole. Paske se li k pi fasil pou nèg yo rantre avèk tout dezagreman yo. Enben ki sa k pase? Selon sa k ap vin jwenn nou la a, se moun Wanament wi k touye Kodyo. Se moun Wanament ki touye Kodyo. Paske yo te estime ke Kodyo reprezante yon koli ankonbre nan tout sans. Yo estime ke Kodyo gon foli, l ap defann kanal dyaspora ayisyèn nan te kontribye grenn dola yo pou yo te konstwi an. Yo estime ke Kodyo gen foli. Yo ofri Kodyo 10 000 dola ameriken, Kodyo pa negosye, Kodyo pa pran l. Gen lòt nèg ki kòmanse pran kòb. Nèg yo bezwen Bsap pou regle afè pa yo nan vil la. Enben sa k pase? Nèg yo wè ke Kodyo fè ke yo pa ka fè trafik zam nan twòp, twò aklè nan vil lan. Enben yo vin pè Kodyo. Nèg yo di se sèl Kodyo pou yo tiye. Depi yo touye misye, vil la ap sou kontwòl yo. Paske nèg yo di ke yo gen kontwòl lapolis konplètman nan Nòdès lan. Yo gen kontwòl lajistis konplètman nan Nòdès lan. Men moun ke yo pa gen kontwòl, se Kodyo ki avèk twoup sa dèyè l lan, plis pase yon ventèn gason loudman ame, ki deside mennen operasyon. Nèg yo pa dòmi nan nwit, 2, 3 zè di maten, yo pa dòmi nan nwit. E se youn nan bagay pou nou kesyone. Kodyo pa janm pou kont li. Tande byen wi, Kodyo pa janm pou kont li. Kodyo konn nan kisa ke l ye, e l toujou di l li gen menas sou li. Enben jou Kodyo ap mouri a, pa gon ajan Bsap avèk Kodyo. E selon deklarasyon madanm nan, se ajan Bsap ki vide bal sou Kodyo. Atansyon! Atansyon wi, ann tande direktè Bsap la avèk kèk ajan ki t ap pale sou dosye sa a. Ann tande epi n ap avanse. Kèlkeswa moun yo jwenn ki enplike, menm si te nan ANAP, te enplike nan lanmò Kodyo, moun sa a dwe pini. E Kodyo fè pati de Bsap depi 2017. E se yonn nan eleman ki te batay nan priz ki te fèt sou rivyè Masak, kote ke pou yo te ka alimante plèn Maribawo nan kesyon kanal la. Misye te batay anpil avèk yon gwoup nèg avè l, yon gwoup nèg Bsap pou yo te kanpe fas avèk lame dominikèn nan. Depi nou vin la, nou apreyande pwoblèm sa a, nou konnen pwoblèm sa a, men nou menm nan nivo Bsap e nan nivo ANAP santral, nou t ap fè tout mwayen nesesè pou nou te eseye rezoud pwoblèm nan. Nan vandredi, nou te pran dè dispozisyon kote ke kòdonatè BSAP la ta pral ranplase Kodjo pou te mete yon lòt moun a la plas Kodjo. Nou te pran dispozisyon nou te, pou nou te kanpe desizyon sa a, nou te kanpe l. E nan lendi, nou ta pral pran dispozisyon pou pwoblèm sa a ki poze nan Nòdès la pou nou te fini avè l. Malerezman, nan samdi swa, Kodjo tonbe devan lakay li. Nou, sa nou fè, nou kapab wè, nou konn ba nou tout, nou lanse yon nòt sikilè pou nou deplore krim nan e bay senpati nou avèk la fami Kodjo. E ki te fè nou tout trè mal o nivo de la NAP. Nou ekri komisè de polis la, komisè di gouvèneman, pou nou di yo pran tout dispozisyon ki dwe pran pou ke gon komisyon dankèt ki monte pou yo, pou koupab yo parèt devan lajistis. E nan sans sa a, nou mete nou, yonn nan eleman enpòtan ke nou mete a la dispozisyon de la jistis, se kòdonatè BSAP Nòdès la nou mete a la dispozisyon la jistis pou ke ankèt sa a nou kòmanse. E kèlkeswa moun, kèlkeswa moun yo jwenn ki enplike, menm si te nan ANAP, te nan enplike nan lanmò Kodjo, moun sa a dwe pini. Donk, nou menm nan ANAP, nou voye senpati nou ankò bay tout fanmi lan. Nou regrete lanmò vanyan gason sa a, se yon vanyan gason ki toujou ap, toujou ap poze pwoblèm koripsyon ki gen nan BSAP nan Nòdwès, nan Nòdès. E malerezman misye tonbe. Vwala, se jis yon mo de senpati otorite yo swadizan voye. Men m ap di w sa trè byen, moun sa yo k ap pale konsa, yo pa gen menas sou yo e yo p ap janm gen menas sou yo. Men moun k ap gen menas sou li, se moun tankou nou k ap denonse a. E l toujou konsa vreman. Paske gen de moun ki aksepte pou l deal avèk sistèm nan, la, gade, fè ipokrizi, fè jwèt sistèm nan, sistèm nan vire yo agoch yo vire, vire yo adwat yo vire. Men, nan peyi, toujou gen de rebèl. Toujou gen de moun ki pa aksepte pran lòd nan men yon sistèm kòwonpi. Toujou gen de moun ki pa aksepte pou ke y ap benyen nan kòripsyon. Toujou gen de moun ki pa aksepte pou ke se delenkan, se vòlè, se malveyan k ap ba yo lòd. Toujou gen de moun ki gen kouy, ki gen ren, oke, ki kenbe e ki deside batay. Enben, kòmandan Kodio se te youn ladan yo. Malerezman, li tonbe sur le champ de bataille. Men Wanament jodi an, m panse ke li t ap enpòtan anpil pou m te wè Wanament te chofe. Paske depi jou asasina kòmandan Kodio a, Wanament te sipoze fèmen. Wi, Wanament te sipoze fèmen e fon menm fwontyè lan te sipoze fèmen paske asasina a pa klè. Bagay la di mesye dam. E mwen, mwen vin wè ke nou tèlman gen trèt lakay nou, nou tèlman gen malveyan lakay nou, nou tèlman gen delenkan lakay nou, nou tèlman gen visye andedan, kòmsi m ta di w nan zòn fwontyè sa a. Si nou pa fè tout sa ke n kapab le pli vit ke posib, se pa sèl Kodio k ap tonbe. Machin kriminèl sa, machin asasen sa ap kontinye touye moun ki kanpe anfas li nan Wanament. E w ap wè moun Wanament, gen anpil moun ki konfòtab ladan l lè se tip sa yo k tonbe. Gen de moun ki fè yon silans absoli paske, absoli paske yo estime ke se bon debara. Paske kanal la gon dil ki fèt sou li. Enben yo estime ke si tout tan dil la pa ka mache, si se moun ki pou tonbe moun ap tonbe. Sa vle di tout moun ki kanpe fas avèk mouvman sa, depi ou pa gen pèp la avè w y ap touye w. E nèg k ap touye w tout moun konnen yo nan Wanament, yo p ap fè yo anyen. Enben jodi an pastè a nan men lapolis, men m kwè ke pa rapò avèk sa k gen atè a k ap pale, se pa pastè lan sèlman k te dwe nan men lapolis. Tout ajan ke pastè lan te apèn entegre nan BSAP la te sipoze anba men lapolis deja. Gen de non nan Wanament k ap site, ki petèt deja travèse fwontyè, ki ta dwe gen manda dèyè yo deja. Paske sa k gen la mesye, nou pa panse ke n kapab kanpe la pou nou fè krim sa pase komin la a la pòs non. On jèn gason p ap asasine konsa epi pou n panse ke vil la pral kontinye fonksyone epi nenpòt lè n vle touye yon lòt ankò nou touye yon lòt ankò non. Ok, ann fin tande deklarasyon DG a toujou. Donk, n ap akonpanye la fanmi an, nou menm nan n ap akonpanye fanmi lan jiskaske Kodjo arive antere. E nou pran tout dispozisyon nesesè pou ke Kodjo jwenn jistis li. Nou pran tout dispozisyon nesesè ke pou n akonpaye lajistis pou ke Kodjo rejwenn jistis. N ap di tout pèp Nòdès, n ap di tout kò besap ki nan Nòdès, tout moun rete nan plas yo, tout responsab yo rete nan plas yo, annatandan nou menm nou vini avèk, nou pran dè dispozisyon nesesè pou ke nou retabli lòd nan depatman an. N ap di tout moun, tout responsab besap nan Nòdès, rete nan plas yo. Ke nou menm nan direksyon santral, n ap pran tout dispozisyon pou ke nou retabli lòd nan Nòdès. Nou di tout moun mèsi. Lanmò de Ostèn. Vwala, e se te youn nan responsab ANAP yo ki t ap pale konsènan dosye sa a, trajedi sa a, krim sa a ki fèt lan e nan Wanament. Alò, e bon, natirèlman, ou ka di w dakò, konsa tou ou gen dwa di w pa dakò tou, paske yon senp nòt de senpati, men natirèlman, e se konsa pou yo kòmanse kanmenm. Ou ka di wi ou aksepte. Sa k fè m ap di w se bat pou pa antò. Bon, nou gen Kali, nou gen Kali sou liy lan. Kali, kòman w ye? Se yon plezi pou nou ansanm. E nou anfòm, Info Bertho, kòm dabitid, se plis k on plezi chak nou jwenn posiblite pou nou fè dè analiz k ap itil piblik Info Bertho a. Efektivman, Bertho, mwen te gentan ap tande avèk anpil atansyon pa priz de pawòl direktè ANAP la, ki se Pierre André Gédéon, ki pran pòs sa resamman. Se mwad mas la ke l pran pòs sa, sètadi se yon nèg ki poko menm gen yon bon 6 mwa nan tèt.